Oh, sa pa di se nonm ki chita lòt bò a? Jan nèg sa bon renmen bay moun plezi mesye. M pa kwè m ka pase non san m pa renmen l mezanmi. Ti se nonm. Rete, sa pa ti se nonm? Mezanmi, gade kijan nèg mwen an fini. Men sa k pase menm ti Selòm? Pwoblèm lavi menn, pwoblèm lavi a menn. Ou pa dwe kite pwoblèm lavi a ale avè w twòp konsa non. Ou nan yon peyi, pa gen travay. Menm si ou te ka travay, ou pa jwenn travay. W ap fè yon ti bagay pou ta fè efò, pa gen moun ki prèske ankouraje w. Ou pa jwenn yon èd ki pou ede w pou kontinye a fè sa w ap fè a menn. M santi m tris, m santi m vrèman pa alèz menn. M pa alèz menm ditou, ditou. Ou konnen e epòk desanm li ye, m t al pase fèt avèk matant mwen. E se youn nan rezon ki fè m pa twò vre. Wi, m pa t isit. Epi tou, kòman lòt ti mesye yo? Men m wè figi w fini nèt wi mesye. Lè m vin nan zòn nan la, jan ti Selòm la pou bay blag. Pwoblèm lavi a wi frè m, pwoblèm lavi a wi frè m. Gade wè zanmi m. Wè la, nan lavi sa, pa janm gen yon moun ki te rive san l pa t pase yon moman difisil. Menm si w wè bagay yo nwa, menm si w wè bagay yo difisil, ou pa dwe janm pèdi lespwa. Pa gen Kanaran san dezè. Se pa yon espwa pou w ap bay tèt ou pwoblèm, ti Selòm. Chak moun nan lavi sa gon pwoblèm y ap andire. Ou menm ou ka gen pwoblèm lajan, ou gen pwoblèm manje, men ou gen lasante. Gen moun ki plen lajan ki pa gen lasante. Reveye w monchè. Se konsa figi w tris. Ou dwe leve wi frè m. Ou pa dwe kite pwoblèm pote w ale konsa. Sa k fè m toujou renmen lè w kontre ansanm avè m paske ou renmen pote anpil bèl konsèy. Men, m panse ke ou ka wè kòman peyi a ye. Pwoblèm peyi a, si se pou peyi sa. Gwo yo p ap kite piti yo pase. Ouf. Fè de kidnapin bò isit, kidnapin lòt bò, fanmi w tout kote, ou pa konn kote yo ye. Bon. Vrèman ti Selòm m konprann sa w di a. Jan w wè w ap di la, pwoblèm peyi, pwoblèm peyi, pwoblèm nan tout kote. Lavil la se pwoblèm kidnapin. Lè w vin andeyò a la, malfektè p ap kite w fè anyen. Menm yon rekòt yo p ap kite w fè. Rekòt pwa yo fon jan yo pran l. Lavil tou pwoblèm gang nan kò w. Ale di pwoblèm Ayiti se yon gwo pwoblèm ke nou menm nou p ap janm ka fin rezoud. Men pa yon rezon pou kite pwoblèm peyi sa pote w ale konsa. Epi w konnen yon bagay? Ou konnen pwoblèm Ayiti nou te ka. Pa kriye monchè, pa kriye monchè. E gason w ye wi. Ou konnen pwoblèm Ayiti nou te ka rezoud li nan yon sèl jou depi n te met tèt ansanm? An wi vrèman. Wè si nou ta mete tèt nou ansanm, pwoblèm Ayiti t ap gen yon solisyon. Yon sèl jou nou t ap met solisyon nan pwoblèm ann Ayiti. Men, domaj. Anben, nou menm k ap viv nan kominote a, sa w wè nou te kapab fè la? Met tèt nou ansanm. An nou eseye met tèt nou ansanm pou nou travay ansanm. Tout bagay ap alèz depi nou met tèt nou ansanm. Anben, an reyalite, pwoblèm peyi a se paske nou pa mete tèt nou ansanm. Divizyon se paske nou pa mete tèt nou ansanm. Nou bliye, nou bliye panse sa ki di konsa, libète fè lafòs. Linyon fè lafòs. Linyon fè lafòs, wi. Adje. Anben ti Selòm, fò w pa kite pwoblèm vi an pote w ale, wi. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Toudè, e talè a la m ap mache, m soti lakay la. M ap panse, m gen sèl 25 goud. M pral pran 25 goud la, l p ap ka achte anyen. Apre m fin achte avè l, menm si l te ka achte yon grenn sirèt, m p ap jwenn pou m achte ankò. M pa ka travay, m ta travay, m pa jwenn travay. Men m konnen w s on nèg, ou gen anpil metye, ti Selòm. Metye yo pou granmèsi. Metye yo pou granmèsi, bon m pa jwenn travay. M konnen ou s on karelè, pou kantite travay. M sonje lè papa m te la, pa de travay ou te konn fè. Tout lè papa m t ap fè kay anba, ou menm ki t ap travay nan kay la. Epi, ha, peyi sa pa ofri moun anyen vre non. Enben, jan m wè a la, m p ap ka ale kite w la non. Fò m al avè w, wè. M pral avè w, m pa konnen. M pa pwomèt ou ke m pral ba w lajan, men depi m jwenn yon dlo frèt, m sèten ke w ap jwenn li tou. Ann ale. Wè si peyi a te kapab. Mèsi, zanmi. Tout moun, gran yo t ap panse konsa, peyi a pa t ap konsa. Adye.